Matant. Bonswa, kòman w ye matant? Ah! Matant, ou pa bezwen voye l ankò matant. Ou pa bezwen voye l ankò. M di w 24 la deja pase, se kounye a w ap vin rele m. Matant, ou mèt kite l matant. Ou mèt kite l m di w. Ou pa bezwen voye l ankò. Ou mèt kite l, 24 deja pase, ou te di w pa, non, m di w mèt kite l, ou mèt kite l. Ou mèt kite l matant. M ale, tchaw, babay. Ok? Hey! Woy! Bagay la pral grav. Se mwen nan rèv la la mesye. Se yon sèl vye matant m gen mesye. Tonbe djab, tonbe djab. Woy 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 kot bib la ye la jezi woy. Se yon sèl vye matant la m gen kap voye gade ki rèv m fè m di matant lan pa voye kòb mwen. 2 Samuel 1 Sister, juge dans l'éternité, la parole que tu as prononcée sur ton serviteur et sur la maison, et agis selon ta parole. Que ton nom soit à jamais glorifié et que l'on dise l'Éternel. Papa, pwoteje matant mwen, mesye. Hey, hey! Mesye, tèt mwen pa menm bon non menm. Gen kèk vye rèv m ap fè menm. Tèt mwen pa menm bon non menm. Se kilè m te konn fè rèv ki bon?